Kouman ou rele? Mwen rele Andressa. Pastè, mwen te gen yon fibwòm, se Jezi ki geri mwen. Mwen te fè egzam, mwen te soufri ak yon emoraji. Mwen ale nan lopital, doktè te di mwen, ou genyen yon fibwòm. Doktè te di mwen, ou bezwen fè operasyon pou retire maladi. Kisa dòktè yo te di w sou pwoblèm sante sa ke medikaman te dyagnostike? Pale m silvouplè sou tout bagay sa yo, madanm. Silvouplè. Doktè te di mwen, ou bezwen fè operasyon. Mwen te di, mwen pa pral fè operasyon. Mwen mande pou doktè fè egzamen ankò. Lopital bezwen 3 mwa pou fè yon lòt egzamen. Mwen te priye, mwen te di, Bondye, mwen pa aksepte sitiyasyon sa a. Mwen konnen ke w deja geri mwen, Bondye. Mwen bezwen yon lòt egzamen sèlman pou doktè konnen ke Bondye deja geri mwen. Donk, ou pa t aksepte maladi a? Mwen pa aksepte maladi. Lè mwen te ale fè egzamen ankò, mwen te di, Bondye deja geri mwen. Doktè te wè egzam, doktè te mande si mwen te pran medikaman, mwen reponn, non, mwen pa t pran medikaman. Doktè wè egzam ankò, doktè te sezi, doktè te wè egzam anpil fwa. Doktè te mande si mwen te pran medikaman, doktè te mande sa mwen te fè, paske li pa konprann. Doktè a pa t konprann, paske anvan ou te gen yon maladi, epi apre maladi te disparèt. Wi, doktè a di, maladi a disparèt. Doktè a di, pa gen okenn fibwòm. Mwen di mèsi pou Bondye. Konfyans ou nan Bondye ap geri w.